Plizyè aksyon ki poze. Premyèman, pèp la deside pa tande lòt lidè yo. Pèp la di se voras yo ye. Menm ki mete nou nan sa n ye la a. Pèp ayisyen, geto yo gen ensekirite. Pi gwo bandi yo, se moun ki mete vès yo, k ap bay zam nan geto yo. Jodi a, m vin kase randevou avèk lidè politik yo, avèk bank yo. E m swete 3 jounalis avèk yon pwopriyetè radyo, m p ap lonmen non yo, pou yo resezi yo. Si yo pa resezi yo, moun vakabon, sektè demokratik ap brile yo tout. Ou wè sa k pase? Pèp la konnen ki moun ki zanmi l, ki moun ki lènmi l. Nan okazyon 18 novanm nan, m vin pran angajman avèk modòd la. Pèp ayisyen, m santi m fyè jodi a pou jan yo trake m nan radyo, pou jan opozisyon k ap goumen pou moso pen trayi m. Yo pè fè manifestasyon pou yo vini devan anbasad la. Paske gran nèg ki ba yo lajan pou yo fè yon seri de tenten, se sou wout ayewopò a gran nèg sa yo gen biznis yo. Mwen Moïse Jean Charles ak pèp ayisyen an, nou pa bezwen ti lajan. E nou fè mouvman sa a san lajan gran nèg. Men se nou tout klas mwayèn avèk moun mas defavorize yo ki planifye pou n fè mouvman sa a. Mezanmi, mezanmi, gen 4 moun anndan peyi a m pa t vle site non l. Rony Colin, resezi w. Jean Mona, resezi w. Mèt Morin, resezi w. Pa kite moun kowonpi yo itilize nou kòm dra blan pou nou kouvri yo. Mèt Morin, Jean Mona, Rony Colin, fè jwenn pèp la non silvouplè. Ou pa wè pèp la konprann bagay yo pou yo kraze mouvman an? Yo pa menm gen otorizasyon. Yo pran pòz y ap manif lòt kote. Y ap fè lòt branch pou lapolis kraze mouvman an. Depi 2 semèn, nou te ekri lapolis nasyonal. Yè swa, gen yon lidè politik ki di manifestasyon nou pral fè a, se Jenèf. Depi moun nan nan geto, l ap fè mouvman pou l revandike dwa l, yo konsidere l kòm bandi. Alòske geto gen tout kalite moun e se bon moun yo ye. Menm lè gen moun k ap fè dezòd. Antouka, pèp la, medya yo, m koube byen ba pou m remèsye nou paske nou te ede m goumen anfas Babilòn, anfas vakabon ki nan politik. M ba tèt mwen garanti m ap kraze klas politik sa a pou m kreye yon nouvèl klas politik avèk jèn yo anndan peyi a. E, pèp ayisyen, n ap vin avèk yon lòt modèl ekonomi pou nou. Dyaspora, m ap pral fè nou vini nan peyi a. Tout moun prepare nou pou yon nouvo depa pou Ayiti. Jodi a, m fyè, pèp ayisyen ban m yon manda pou m travay pou li, pou m pale pou li. Mèsi, mèsi, lapolis nasyonal, laprès pale ki te televize. Mwen se pitit yon peyizan ki gen yon dimansyon politik, ki gen anpil zanmi nan rejyon an. Sa k ap fèt Pòtoprens lan se pa politik. Jodi a, nou ba tout moun sa yo kanè, sa ki avoka, al plede nan tribinal yo, bann vòlè. Sa ki doktè, al nan sant sante yo, al nan klinik nou. Sa tou ki pran pòz militan, bann vakabon, vakabonn, fout pèp la repo pou n ranmase karaktè nou, pou n retire pouvwa a, pou n retire sektè ekonomik sa a, pou n ba blan yo pinga pou yo pa fè nou sa y ap fè nou. Jodi a nou pran desten peyi an men, yn fwa pou tout. Jiskobou, jiskobou, jiskobou. Nan lari a pa bann pa pakèt, yo panike, yo itilize lavyolans. Jodi a, mwen te vle remèsye popilasyon an, salye entelijans pèp ayisyen. Mwen pa vin la jodi a pou nou antre nan polemik. Yo di mwen genyen yon politisyen ki atake sektè demokratik la jodi a. Mwen pral reponn bagay sa yo. Sèl sa m ap di politisyen sa a. Pèp la entèlijan. Si pèp la wè m fè alyans a Babekyou avèk G9 pou envite manifestasyon, yo p ap patisipe. Se paske se tè demokratik k ap fè sa. Si pèp la wè ou se tèt opozisyon, bounda pouvwa, pèp la p ap vin nan manifestasyon. Ou pa bezwen atake. Sektè demokratik la pa nan polemik a pèsonn. Opozisyon an pa nan polemik a pèsonn. Nou p ap atake moun ki nan opozisyon menm jan avè nou. Nou p ap atake militan politik. Nou p ap atake moun k ap batay pou demokrasi menm jan avèk nou. Advèsè nou, se Jovenel Moïse. Se Jovenel Moïse ki mete G9 nan peyi a avèk Babekyou, k ap masakre popilasyon an. Se Jovenel Moïse ki masakre moun Lasalin, Bèlè, Site Solèy. Se Jovenel Moïse ki vle kraze Kou Siperyè dè pou monte du contentieux administratif. Se Jovenel Moïse ki pa vle pwosè Petro Caribe a fèt. Se Jovenel Moïse ki pa vle yon komisyon dankèt entènasyonal sou asasina batonye Dorval. Se Jovenel Moïse k ap pwoteje sistèm peze souse sa a. Se Jovenel Moïse ki advèsè a. Nou pa pran lòt moun pou advèsè. Nou entelijan, nou pa nan divèsyon. Jodi a, li klè, popilasyon an reponn apèl e ankò yon fwa, o non de tout lopozisyon, mwen salye patisipasyon popilasyon an nan gwo jounen mobilizasyon ki fèt jodi a nan Pòtoprens tankou nan vil pwovens yo. E pa bliye, objektif batay la pa chanje. Fòk gon pwosè Petro Caribe, paske fò n fini ak koripsyon. Se koripsyon ki fè Leta pa jwenn mwayen pou l konstwi lekòl, bati lopital, konstwi wout, peye polisye, peye pwofesè, peye anplwaye Leta. Se sa ki advèsè nou. Fò nou kraze sistèm nan pou n konstwi yon lòt peyi kote tout moun gen plas yo. Ou wè nan peyi nou pral konstwi a, nou p ap kite pèsonn moun sou kote. Le secteur démocratique, l'opposition en général, la direction politique de l'opposition ne récuse aucun citoyen. Pa gen okenn sitwayen nou menm n ap met sou kote. N ap fè peyi avèk tout moun. Menm sa ki advèsè nou jodi a, nan peyi nou pral fè a, y ap gen plas yo ladan l. Militan PHTK yo tou. Zanmi k ap atake nou jodi a tou. Nou p ap kite pèsonn moun sou kote. Pèsonn! Et vraiment personne ne sera laissé au bord du chemin. Nous voulons construire un pays dans l'intérêt de toutes les couches sociales. E jodi a, se tout moun ki pou rantre nan batay la, paske tout moun menase. Mèsi anpil laprès, mèsi dirijan, mèsi tout òganizasyon ki te reyalize gwo jounen manman penmba mobilizasyon. Nan lari a pa bann pa pakèt, yo panike, yo itilize lavyolans. Jodi a, mwen te vle remèsye popilasyon an, salye entelijans pèp ayisyen. Mwen pa vin la jodi a pou nou antre nan polemik. Yo di mwen genyen yon politisyen ki atake sektè demokratik la jodi a. Mwen pral reponn bagay sa yo. Sèl sa m ap di politisyen sa a, pèp la entelijan. Si pèp la wè m fè alyans a Babekyou avèk G9 pou envite manifestasyon, yo p ap patisipe. Se pa sektè demokratik k ap fè sa. Si pèp la wè ou se tèt opozisyon, bounda pouvwa, pèp la p ap vin nan manifestasyon. Ou pa bezwen atake. Sektè demokratik la pa nan polemik a pèsonn. Opozisyon an pa nan polemik a pèsonn. Nou p ap atake moun ki nan opozisyon menm jan avè nou. Nou p ap atake militan politik. Nou p ap atake moun k ap batay pou demokrasi menm jan avèk nou. Advèsè nou, se Jovenel Moïse. Se Jovenel Moïse ki mete G9 nan peyi a avèk Babekyou, k ap masakre popilasyon an. Se Jovenel Moïse ki masakre moun Lasalin, Bèlè, Site Solèy. Se Jovenel Moïse ki vle kraze Kou Siperyè dè pou monte du contentieux administratif. Se Jovenel Moïse ki pa vle pwosè Petro Caribe a fèt. Se Jovenel Moïse ki pa vle yon komisyon dankèt entènasyonal sou asasina batonye Dorval. Se Jovenel Moïse k ap pwoteje sistèm peze souse sa a. Se Jovenel Moïse ki advèsè a. Nou pa pran lòt moun pou advèsè. Nou entelijan, nou pa nan divèsyon. Jodi a, li klè, popilasyon an reponn apèl e ankò yon fwa, o non de tout lopozisyon, mwen salye patisipasyon popilasyon an nan gwo jounen mobilizasyon ki fèt jodi a nan Pòtoprens tankou nan vil pwovens yo. E pa bliye, objektif batay la pa chanje. Fòk gon bouste Petro Caribe, paske fò n fini ak koripsyon. Se koripsyon ki fè Leta pa jwenn mwayen pou l konstwi lekòl, bati lopital, konstwi wout, peye polisye, peye pwofesè, peye anplwaye Leta. Se sa ki advèsè nou. Fò nou kraze sistèm nan pou n konstwi yon lòt peyi kote tout moun gen plas yo. Ou wè nan peyi nou pral konstwi a, nou p ap kite pèsonn moun sou kote. Le secteur démocratique, l'opposition en général, la direction politique de l'opposition ne récuse aucun citoyen. Pa gen okenn sitwayen nou mèt ap met sou kote. N ap fè peyi avèk tout moun. Menm sa ki advèsè nou jodi a, nan peyi nou pral fè a, y ap gen plas yo ladan l. Militan PHTK yo tou. Zanmi k ap atake nou jodi a tou. Nou p ap kite pèsonn moun sou kote. Pèsonn! Et vraiment personne ne sera laissé au bord du chemin. Nous voulons construire un pays dans l'intérêt de toutes les couches sociales. E jodi a, se tout moun ki pou rantre nan batay la, paske tout moun menase. Mèsi anpil laprès, mèsi dirijan, mèsi tout òganizasyon ki te reyalize gwo jounen manman penmba mobilizasyon.